Enfòmasyon, fòmasyon, distraksyon. W ap jwenn tou sa sou chanèl pa w la. Enfo 100 foulay. Gran pwen k ap fè aktyalite a, lapolis fè 3 bandi katye Mawozo bwè dlo bouch yo. Ansyen prezidan Michel Martelly bezwen reprezidan ankò. Jimmy Chérizier monte baryè nan Dèlma 6. Ret branche pou lèzenfo. Enfo 100 foulay. Aprè midi a, lapolis fè vòlè 400 mawozo gang yo, kidnapè yo, e fè 3 nan yo bwè dlo bouch yo. Bravo lapopo. Enfo 100 foulay. Bravo lapolis. Ebyen mesye sa yo ki sa yo ye, yo se des filiatures de 400 mawozo, yo se antèn nan, sa yo rele sousou nan lang kreyòl la. Enfo 100 foulay. Men mesye sa yo, yo menm yo fè brakaj avèk manch kout. Depi w sou yon machin, ou wè 2 nèg sou moto, 3 nèg sou moto, dayè se 2 pou l ye. Depi w wè 2 nèg sou moto, ou mèt veye anwo, veye anba, Enfo 100 paske talè yo pral met men sou ou. Ebyen lapolis menm ki gen enfòmasyon tou, jan yo menm yo konnen yo gen enfòmasyon. Dayè bon ti gang, ti vòlè nou ye san fòmasyon. Nou pa menm ka pale byen menm nan sosyete. Epi kounye a nou konprann nou pi fò pase enstitisyon leta, nèg ki t al lekòl, ki fini etid yo. Enfo 100 foulay. E plen doktè, enjenyè nan lapolis. Paske gen nèg ki fè 2 metriz. Se mwayen k pa genyen pou yo ta fè yon klinik, pou yo ta fè kwakilanswa. Donk yo oblije, yo vann tèt yo avèk peyi yo a la nasyon. Nou menm menm, nou konprann pou n vin mete dezòd. Ebyen, e Magalie mete lòd nan dezòd. Bravo. Enfo 100 foulay. An nou fè yon ti gade imaj sa yo pou nou wè paske tande ak wè se de, nou se zòrèy ou, nou se je w, nou se bouch ou, nou la pou n pale pou ou. An nou fè yon ti gade imaj la malgre ou konnen gen trè de san e YouTube entèdi tou sa yo men n ap fè yon jan pou nou wè si nou ta fè yon fòm pou nou ta fè w viv yon ti kras nan moun sa yo. Enfo 100 foulay. Enfo 100 foulay. Enfo 100 foulay. Nou wè sa k ap pase, èske nou konprann? Di m non. Pa gen moun ki pa ka pa konprann paske lè w pran e lè w ap gade sitiyasyon peyi a, kèlkeswa moun nan, menm timoun oblije Enfo 100 foulay. konprann sa k ap fèt la. Kisa w wè? Jimmy Chérizier monte baryè l, se nòmal. Gade pou wè. Trè byento lòt pral fè l, lòt pral fè l, lòt pral fè l, epi konsa konsa peyi a fèmen. Enfo Chak zòn epi yon gwoup gang dirije l, epi lè pou pase, kèlkeswa kote w pase a, ou gangsterize. Donk, Enfo 100 foulay. Mwen poko gen imaj kesyon de baryè fason ke li monte paske Enfo 100 foulay pa ka ba nou manti. Enfo 100 foulay la pou l ba nou verite san foulay, san fòs kote, san voye monte, san patipri. Enfo 100 foulay. Donk, an nou gade foto misye, Jimmy Chérizier, alyas Babekyou. Lè yo di w Babekyou a, kisa l ye? Babekyou, tout moun konnen se vyann boukannen. Donk, Enfo 100 foulay. Mesye sa, kèlkeswa moun li pran, se boukannen l boukannen w. Se l'une des raisons k fè yo rele l Babekyou. E si m ap fè yon ale, m sonje misye t al nan Site Solèy, li te pran Iska, li pase pran nèg Boston e Matyas, li pase pran yo epi li plonje sou Gabriel. Tire pèp la, tire tout moun, kèlkeswa moun anwo pa monte, anba pa desann, sourit pa travèse, m pa ta bezwen di w kou rat. Donk, menm chyen pa t frekante zòn nan. E jiskaprezan zòn nan toujou menm jan. Kòman w vle l, ban m di w yon bagay, tande. Kòman w ta vle l pou yon gwoup gang akonpaye de lapolis pou ap rantre pou mete lòt gwoup gang deyò? Lapolis travay de konsè avèk gang. Lapolis gangsterize. Alò, ouvè zye nou aklè pou nou wè sa k ap pase. Kòman bagay yo ap fèt. Donk, se jan m di nou an, mwen se je nou, mwen se zòrèy nou, m se bouch nou. M la pou m pale pou nou. M la pou m ap chèche e veye pou nou. An nou gade imaj misye avèk yon kantite zam devan l. Donk, bon, ann fè yon lòt rale ankò. E Ayiti gen lame? Non, Ayiti pa gen lame. Paske m pa ka di l gen lame, nou pa gen lame, nou gen yon kò polis. Nou gen yon ti gwoup nèg yo rele lame ki pa gen anyen nan men yo. ki gen volonte. Enfo san foulay. Ebyen, poukisa tout zam sa yo, yo bay chak baz sa yo, yo pa pran yo, yo fè yo fè yon sèl, epi pou yo fòme lame Dayiti, pou peyi a ka mache jan l te ye a, fason l konn fonksyone yo. Poukisa yo pa fè sa? Enfo san foulay. Poukisa kòb sa yo y ap envesti nan achte gwo zam bay bandi, depanse pil bal, gade pou wè tout peyi a se fatra, tout peyi a bandi ap mache boule peyi a. Sa sa vle di? Ok, an nou fè yon lòt rale toujou. Bon, kibò yo jwenn kòb? Dayè, biznis pa mache. Tout moun sou kouri, taks pa ka peye. Kote yo jwenn kòb pou y ap achte zam avèk bal konsa? Ebyen, sous la se gouvènman an wi. Se pwòp gouvènman an. Se menm mesye nan gouvènman an yo ki chwazi e chak chèf gen yon gwoup gang pa l. Epi de la etan tout moun youn kontwole lòt, lè pou chita ansanm, gwo tèt yo chita ansanm, epi sa k pou fèt yo pase lòd anba, epi pase lòd avèk ti chèf yo, epi met lari a cho. Yon pèp y ap touche lajan sou do l, yon pèp y ap manje lajan l, yon pèp y ap toupizi, yon pèp y ap souse. Donk, anpil nan nou, nou ka konprann sa m ap di a. Se yon rale m fè, se yon fason pou m montre w kòman sa ye. Gade misye a, pil zam li devan l, li chita, li santi l fyè. Ayiti pa pwodui zam, Ayiti pa fè bal. Kote misye jwenn tout zam sa yo? Kote Leta? Bon, dayè, misye se te yon antite de Leta, paske se yon ansyen polisye rebele. Donk, nou ka wè aklè, kòb li t ap touche nan lapolis la, li te twouve l pa t sifi. Men li te oblije rantre nan gang pou l te kapab gen plis kòb. Epi, avèk apui gouvènman. Gouvènman ki te pase a, menm Jovenel ki mouri a. Jimmy Chérizier se pou li li t ap travay. Bon, ban m di w yon bagay. Kòman w vle yo voye Taiwan avèk lòt peyi, tout sa ki kontribye pou voye lajan, voye cha ba li pou Leta. Kòman fè Babekyou ap mache nan, kòman fè Babekyou se nan cha l ap mache? Mache nan cha, vini avèk cha, tire moun, met dife, bay gaz akrimojèn. Kote l jwenn tout bagay sa yo? Yo te voye cha pou Babekyou? Lòt chimè ankò ki gen cha, yo te voye cha pou yo? Lè cha yo t ap antre, se te sou non yo l te rantre? Se te yo ki t al siyen pou yo t achte l? Se nan mezon yo t antre yo t achte cha a? Ki moun yo ye? Ki wòl yo nan sosyete a? Sa pou yo fè cha? Ebyen pwòp Leta ankò te ba yo cha, te bay misye cha pou l te vin tire sou menm pèp Gabriel la, lefè ke Gabriel te fè pati de G9, kounye a l vin trayi, li rantre nan je pèp. Kounye a pou sa, kòmandan e prezidan te pase lòd, epi ame Babekyou, menm jan yo t al fè masak Lasalin nan. Menm jan l te voye misye fè masak Lasalin nan, li te ame l de menm manyè, li voye l nan dèyè Ti Gabriel pou touye pèp la san rezon, san konn ki koz. Donk, nou ka wè aklè kòman bagay yo ye. Pita pi tris si nou pa pran men nou. Enfo san foulay. Enfo san foulay ki t ap fè yon deba avèk nou pou montre nou kòman bagay yo ye.